Hi guys, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl la. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou. Timoun, figi m, m t ap dòmi, ide a just pase nan tèt mwen. Epi m di, you know what, ban m fè ti prank la. Ok guys, m ap di mèsi avèk nou tout ki abòne avèk chanèl la e nou tout gen pou vin abòne avèk chanèl la. Mwen gen yon gran lanmou nan kè m pou nou e nou menm ki poko fè l tou, m swete lè n gade videyo sa, videyo sa fè nou abòne. Guys, m nan kouri, m pa vle pou l sispèk. Prank lan, m pral fè l, oh, nem. M pral fè l sou yon ti dam ki lakay la, ok? Li fèk vini lakay la. So, m pral pran valiz li a. M pral mete yon lajan ladan l. M ap di l konsa ke li vòlè lajan an, fò l kite kay la. Se li menm ki nan chanm nan, ok guys? Li ki nan chanm nan. So, m di l konsa m pral rekòde pou l flat iron cheve m pou mwen. So, li pral flat iron cheve m pou mwen. So, m ap tou prank li. Ok guys, m pa vle l tande, m ap tann, ann tann bagay la rive. Sa se valiz li guys, sa se valiz li. Lòk pòt la. Ay kanmenm, m al deyò a. Straight cheve m pou mwen timoun. Se sa l ta fè mwen la. Online. Vini la m ale online. An? Come here. Call Godline for me, please. I want to come up, please. Come What? up. Come on, I want to talk to Godline. Huh? Come up. Who that is? That was my sister. What she want? She said she had $50 on the top of the drawer, li pa wè. I know. Li di te gen 50 dola la, li mete 50 dola sou tèt bagay la la. Li di pou m mande w paske se ou menm se ansanm avè w li te andedan chanm nan. I don't remember. I ain't see no $50. I think Baba wake up. Let me call her back. Bring Baba there, please. Sa Baba gen la li? Baba. Thing on, you know. It ain't on. The iron. Oh. I ain't see no $50. Alanza. Fèmen bagay la pou mwen. Baba. I ain't see no $50, no. Li di konsa li te mete sou tèt drawer la, m pa konnen. Let me go and look. Pa konnen depi maten moun ap pèdi lajan bò isi sa, m pa konn bagay sa. There's more than your body look. I saw your dog there. Let me go, Baba. Let me see if I see. I ain't no good. I ain't see no $50. Baba. I don't want to wait until it's too late for me to start recording. Hold it, let Li me di see. li te sou tèt drawer sa la. M pa konnen. Eh, Baba? M pa renmen bagay sa, lajan pede pèdi bò isi a. On this phone, auntie, was here. She said she lost $200. I help her look for it. Mouska di konsa pou m gade andedan valiz la. Poukisa Mouska di pou m gade andedan valiz la? You could have looked. 'Cause my ass broke. I credit from auntie. Kredi w achte nan auntie? Mm-hmm. What I'm buying? Hey. Ok, w ap vin joure a kite m, m pa konnen anyen de lajan non. So poukisa manman li pa t ka vin di l sa? Epi se mwen l ap di pou di sa mwen menm. Pa nan koze lajan, pa mete m ladan. Oh. Si l pran l vre, sa se vòlè. M pa kwè l pral pran lajan nou la, si l pran sa se vòlè sa rele. Pou l vini la, lòt jou la vini la pou l gentan vòlè gwo 50 dola pitit. When I just ready for manti. Oh, li bezwen pou l ale kay. Nou pa ka di pou l ale kay, nou pa konnen se li k pran, kite se li k pran 50 dola. Nou pa ka di pou l ale. Ou pa ka ale. Talè, ban m tcheke anndan valiz li pou m wè si m wè 50 dola. Ok, m ap rele w back. Kenbe baba pou mwen, m tcheke. Baba. Baba, keep still pou m tcheke anndan valiz Godline nan. Pou m wè si l bay lajan. Sorry baby, sorry, m ap ba w lèt talè. You gotta check, you know, baby. M pa wè lajan la wi menm nan. Gen lè w ap kriye. No, girl, I don't. That's accusing that. Poukisa w ap kriye? She, they want me come out, girl, 'cause they think I take their money. Now I gotta make my sister. I ain't put no $50 in my bag, no. Bòbò. E pa gen 50 dola nan valiz? Ou te gen 50 dola? I ain't had no money in my, I ain't had no money. You see, I just credit for money. Ou pa gen gaz? Bon, bon, mwen le mos kaba. Wow, Godline, ou pran lajan moun yo vre. I ain't touch no $50. I honest to God, all yesterday my bag was there. All yesterday, no, all yesterday my bag was there. I ain't touch no money. Ou pa kriye pou sa? No, they saying I taking their money. I ain't take no money all yesterday. Enben, talè ou menm ki te sere bous manmi an. How I could sere the bous, Beverly? Beverly, I was in the room all day today. I ain't come out. Ou pa pase kriye pou sa? No, but I ain't like that. Ki moun ap rele la? I call my sister she could tell Lexi 'cause that's where she had me. That's where she had me staying. Pa rele Christine le? Se yon prank. Fucking prank, girl. Beverly, you fuck. I ain't laughing, girl. I ain't like that, but I Gade, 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 telefòn nan ap rekòde. Ay! Ay! Woy! Prank lan siksè! Prank lan siksè! Prank lan siksè! Vini, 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 vini. I ain't like that, Team Bebel. I ain't like that, girl. Timoun, li kriye. Bebel, men 50 dola. Men 50 dola, timoun. Nou te wè lè mete 50 dola nan valiz la. Nan bous manmi an, wè 50 dola. M pran nan afè Amanda, wi. M di konsa rele Mosca. M di gade rele Mosca pou mwen. M poko di Team Beverly, non. Chak kou m pran yon moun se Team Beverly. Team Beverly. Sa manman gen la? Timoun! Oh, li gentan rele Christine, li pral fè Christine vin chache. I ain't like that, no, Beverly. Timoun, I ain't like that, no. M swe, moun fou, prank lan byen pase. So, pa bliye ba videyo yon like pou mwen. Abòne avèk chanèl la. N ap wè nan yon lòt videyo. M pa nòmal pou m pa èt nan videyo. So, m ale. Bye guys!